lè m tounen. Nou tande, si gon bagay m ka fè pou nou, lè m tounen, lè nou kwaze ankò. Nou p ap wè w ankò, nou renmen w anpil, Ti, nou p ap janm wè w ankò, nou met sa sou telefòn nou, n ap wè w. Non men, m ka kite nimewo telefòn mwen. Depi w ale, m ap plake nan mouda machin mwen Rete. avè w. Plake menm. Non, ou menm w ap pale pou m pran sè w la? Wi, m ap pale pou pran l. M vle pou pran l, pou l ka vin. Men tande, si se jimèl nou ye, poukisa nou oblije separe? Non, paske m gentan gen pitit, m konnen w p ap ka pran m. M gen pitit. Kè sa fè m mal anpil, paske m konn wè lavi a pitit mwen an. Yon sè m renmen anpil, menm si m ap gen kè pou m kite l ale paske m renmen l anpil, anpil, anpil. Li mèt ale, m konnen demen Kettia Ayiti m gon bagay demen a tout fanmi. Nan dosye a. Wi se vre, m pral di w sa k touche m. Youn k ap pale pou yon lòt ki p ap pale pou tèt li. Se sa k touche m. Youn ap pale pou lòt, li pa pale pou tèt li. Pou ta kisa w pa pale pou tèt ou? M konnen w ka ede m wi men fanmi m pa ka ede m ak timoun nan dèske m konnen si w pran Ketty sa Ketty jwenn nan m ka patisipe l avè m avè fanmi m si m voye l m ap jwenn ladan l tou. Men èske l p ap yon vid kounya lè w gade bò kote w ou pa wè sa l ap. Non m p ap gen pwoblèm non men m ap toujou vle pou m gen kontak avè l pou m pale avè l pou m toujou pale avè l. Paske m renmen sè m nan anpil, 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 anpil. Ou renmen l anpil? Anpil. Men 16 an ou di e ou gentan fè yon timoun? Wi, paske lè moun lakay mwen t ap pale m, m pa t vle tande yo. Oh, bravo, li gen konsyans. Kounye a m vin gen pitit, m rekonsilye pou m vin nan pye fanmi m paske m wè tout sa yo t ap di m yo e verite yo ye. Ou wè verite yo ye? Men ou menm ou pa ta renmen lavi? Wi, m ta renmen lavi wi. Non, ou pa ta renmen lavi l pase konsa? Non, m pa ta renmen lavi l pase menm jan avè m. Waw, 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 waw. Jodi a m pran yon grenn nèg. Pami nenpòt 20 nèg, mwen pran misye. Oh, Bondye. Oh, Bondye. Se kontan. Oh, shit. Oh, Bondye. Oh. Mizè l t ap pase. Zafè dlo sot nan zye m. Wi. Ensi. E pa anyen non, yo lage l. Pou jwenn jès sa, imaj sa. Wi, misye sa k fè se li m pran. Misye m te dwe pran misye depi mwa pase, depi premye janvye. M te kwaze misye nan lise Petyonvil. Petyonvil? Wi, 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 wi. Sa wi. Mwen te gentan planifye, m t ap pran misye, m t ap fè kèk aranjman. Men lè m vin kwaze misye la, m pa oblije pran lòt timoun nan plas li. Tout nèg yo ap kriye. Sa m ap kriye a, yo di demen si. Manmi, pa fè sa, sa k pase? Manmi ap kriye. Rete. Manmi pa kriye. Bay chak nèg sa yo akolad. W ap kite nèg yo. Mesye male mesye. Alò nou e misye pale, misye ap bay chak nèg yon akolad. Ap bay lòt nèg yo akolad. Pran vè dlo la ou menm. Misye bay. Oh, e frè l wi lòt bò a. Nèg a mayo wouj. E frè l wi. Ranje kò, ranje kò, pase la. Padon ke mesye, mesye. Wè, men.